Èske l nan bidjè a pou nou? Li te nan bidjè sa a e l ap. Se yon plezi pou mwen pou m nan komin nan. E prezans mwen nan komin nan jodi a la, li jistifye pa yon plan kote ke nou deside rapwoche jistis la de popilasyon an. Komin Wanament, li atenn yon nivo de devlòpman. Komin Wanament, li se yon komin fwontalyè li ye e li an kominikasyon avèk yon lòt ansanm despas ki nesesite ke li gen yon otonomi an matyè de jistis. De se fèt, yon tribinal premyè enstans ki pral enstale komin Wanament byento, e tribinal premyè enstans sa a, se yon dekrè depi 2024 ke CPT a te pran pou kreye tribinal sa a. Se pa li menm sèlman. Nou gen 6 atravè peyi a. Nou gen youn Lenbe, nou gen youn Wanament. Pou le moman, nou ap travay sou Lenbe avèk Wanament. Vizit la se te pou vizite espas kote ke tribinal sa a pral loje, ki se espas ki loje aktyèlman tribinal de pè a, e ki pral agrandi, nou pral fè d'autres travaux d'aménagement pou li kapab akeyi nonb de jij, komisè di gouvèneman, grefye e sekretarya ki pral konpoze tribinal premyè enstans la. E nou felisite delegasyon an, paske delegasyon an li menm li aksepte sede plas li a, kote l loje la a, pou li akeyi tribinal de pè a. Donk se sa ki jistifye vizit mwen nan Wanament. Kisa popilasyon an kapab atann aprè vizit sa a? Bon, popilasyon an se dabò se lajistis. Nou ap travay pou nou ba l yon jistis ki plis rapwoche de li menm. Jodi a, yon moun ki gen pwoblèm Wanament, li pa bezwen ale Okap, paske pakou la long, men Wanament tou, se yon komin ki gen yon enpòtans kapital kote ke li bezwen otonomi l. Donk, popilasyon an, se jistis li mande. Nou rapwoche jistis la de li menm e avèk CSPJ, nou ap travay pou nou genyen de majistra ki konpetan, de majistra ki entèg pou distribiye jistis la. Kilè travay yo ap kòmanse la? Travay sa ap kòmanse byento e se si ke nou p ap gentan ouvè l avèk rantre dè tribino, men anvan ane a fini, tribinal sa a l ap operasyonèl nan tout kapasite. Manm ki nan delegasyon an di w ke espas ki gen plis delegasyon an ap ka loje tribinal de pè a? Wi, espas ki gen plis delegasyon an ap kapab loje tribinal de pè a e nou kapab fè dè amenajman si l pa sifi. Mèt Jacquelin. Mèt Gilè. Delegasyon sa jodi a. Se yon plezi pou nou e nou t ap goumen pou sa lontan. Avan, ann fò n salye laprès, nou se Mirebel Charles, se vis delege awondisman an. Donk, nou menm nou te toujou ap goumen pou gen tribinal sivil la Wanament. Se sa k fè, nan kolaborasyon ak delegasyon an e vis delegasyon an, nou chwazi mete biwo vis delegasyon an disponib pou akeyi tribinal de pè a, e tribinal de pè a, y ap transfòme l an tribinal sivil la. Donk, se nan kad sa a ou wè minis jistis la prezan jodi a pou l vizite non sèlman tribinal de pè a kote tribinal sivil la pral ye a, e pou l vizite vis delegasyon an kote ke nou chwazi nou bay pou mete tribinal de pè a. E kounye a, kote nou pral lage vis delegasyon an? Vis delege a li menm, li fè yon travay, vis delege a fè yon travay de tèren. Vis delege a pa fè yon travay biwo, jan w konprann nan. Donk, piske gen, nou poko gen anpil anplwaye nan biwo a, nou menm n ap aranje nou nan yon sal, nou mete nou pou n fè travay kominotè a, epi nou bay rès pati a pou tribinal de pè a. Men nou konnen laba a gen ofisye eta sivil la ki loje ladan. Nou deja klè, vis delege a, ofisye deta sivil la, jij de pè a, nou antann, delege a, nou antann nou pou n mete ofisye deta sivil la, se sa k fè w ap wè tribinal de pè a ap la. Gen anpil espwa pou tribinal sivil la? Wi, jiskaprezan, selon minis jistis la ki prezan jodi a, ki la, li ban nou garanti avan ane a fini, tribinal sivil la ap enstale Wanament. M ap rive, m ap rive. Ebyen tout chèf de pòs, se ke lòt di sa w resevwa, ki kantite l ye. Se pa ou jere sou sa. Sa w resevwa, ki kantite l ye. Stòk, pwa, diri, mayi. M ka resevwa yon 20 diri, yon 20 pwa. 20 sak? Wi. Diri? Je kwè, nan 58, 2000, wi, e pa sa. 2007. Chak jou osinon chak semèn? Non, non, chak mwa. Chak mwa edmi. Mwa edmi. Akoz pakou a, pa rive a lè. Nou pran dè mezi pou sa. Se sa m te bezwen konnen, nou pran dè mezi pou sa. Dezòmè, manje k ap soti Okap, se founisè Okap pou yo bay. Mèsi bokou. Ok, donk m pran desizyon sa a deja. Dakò, mèsi. Donk, e n ap ensite moun tou k ap founisè yo, k ap founi manje yo, pou yo achte nan men kiltivatè lokal. Paske yo ka jwenn, yo pa ka jwenn tout sa yo bezwen la, men m si ke pwa y ap jwenn isi a. M si ke mayi a tou yo kapab jwenn isi a. Diri a yo kapab jwenn isi a tou. Non, non, m ap pale de kiltivatè lokal. Y ap jwenn diri a tou. So nou pral pwodui lokal. Ok. Paske se vrèman difisil pou transpò soti Pòtoprens pou rive jis. Bon, felisitasyon tou pou tout manje a bon. Non, sa se M t ap renmen goute manje a. M t ap renmen goute manje a si manje a te pare la. Malerezman, pa gen anyen nou kapab goute la. Konbyen repa ou fè pa jou? De repa. Ok. Premye a bon deja, dezyèm nan. Ok. Pare la. Dakò, mèsi. Sa vle di pwoblèm nan pa pase. Si w ap chache bwa pou w ap fè manje, sa nou pa nan 1930, 40 Non, nou pa nan nivo sa ankò. Sa vle di. E sa ki ladan l? Pwa ki ladan l. Oh, bagay chich.